Ane sa k ap vin la, paran l pa gen mwayen pou yo voye l lekòl. Men misye toujou gen yon vye bagay nan pye l pou l al lekòl. Men, dam sa, se yon ti machann li ye. Yon jou l achte yon soulye, yon valiz pou misye pou l al lekòl. Li just di, m pa renmen jan w pral lekòl lan, men se pa gen byen non. Men m just vle fè jès la avè w pou w ka al lekòl yon ti jan pi bon. Ti patnè a di, ok manmi, mèsi anpil, m p ap janm bliye sa w fè a. Ti patnè a vire do l ale. Nan demen si Dye ve, l ap pase nan zòn nan, kot manmi an te ba l valiz lan, se voye ti pa bay ba li, manmi an kontan pou jan ke l wè l ye kounye a. 16 an aprè, manmi an te prete yon kòb labank pou l te achte yon kay. Yo voye yon moun nan bank lan vin nan kay la. Lè manmi an ouvè pòt lan, li menm sezi, paske li gentan konnen li dwe. Patnè a di, M se yon moun k ap travay labank, bank ou te prete kòb lan, yo voye m kote w, yo di m si ke ou pa peye kay la, dènye delè ou genyen, ou gen yon semèn pou kite kay la. Manmi an di, m pa gen kòb pou m peye non. Patnè a di, m pa konnen, ou gen yon semèn pou peye kay la. Patnè a vire do l, l ale. Men, patnè manmi an te bay soulye a, avèk valiz lan, se nan 16 an aprè m di nou an, l ale nan menm plas kote manmi an te ye a. Lè l gade, li rive, li wè manmi an toujou nan menm plas la. Lè l rive, li salye manmi an. Li di manmi an, ou pa wè kiyès sa? Manmi an di, non, m pa wè kiyès non. Li di manmi an, ou bliye yon timoun ou te bay yon soulye, yon valiz, ke m te di w pa janm bliye sa? O, manmi an di, se ou? Manmi an kontan. Misye di manmi an, m vin la jodi an la, m vini pou m ede w. M vini pou m ede w, pou m etire w nan pozisyon ke w ye a. M ta renmen w viv pi byen. Manmi an vin ap panse. Li di manmi an, kisa w genyen kòm pwoblèm? Manmi an di, m gon kòb m dwe labank, m te achte yon kay. M pa gen mwayen pou m peye l. Yo di ap yon semèn pou m bay kay la. Si m pa bay kay la, y ap mete m deyò. Ti patnè a di, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Tout bagay pral rezoud. Fè byen mezanmi, fè byen. E lè w ap fè byen, fè l avèk kè kontan. Misye ranmase ti komès manmi an, li pran l li mete nan machin li. Li pran manmi an, li pral mennen manmi an, manmi an pral mennen l nan labank li te prete kòb la. Lè misye rive devan bank lan, li di manmi an ban m ID w. Li di manmi an, ou si se bank sa? Manmi an di wi, se labank sa m prete kòb la. Li di manmi an, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, tout bagay pral rezoud. Misye pran ID manmi an, li desann, li pral peye kòb la pou manmi an. E sa fè wè lè w ap fè byen, fè l ak kè kontan tande, pa fè l avèk yon bagay pou gen regrè demen si Dye ve. Fè l ak tout kè w. Lè misye tounen, manmi an sezi. Tèlman manmi an sezi, li kriye. Li wè misye pote papye resi ke l peye kòb lan pou li, kounye a kay manmi an pou li. E manmi an pa t gen ni mari, ni pitit, li pa wè ni anwo ni anba, se sèl ti komès sa l te genyen an pou tout vi l. E l te fè yon jès avèk yon timoun nan 16 an aprè, men rekonpans manmi an. Fè byen tande, 20 an, 10 an, w ap jwenn rekonpans ou nan men nèg anlè a. Paske chak fwa w fè byen, Bondye ap make yon pwen. Li make l pou w pa janm pèdi sa. Se te Junior Nèg Saj.